Bonswa tout moun, nou kontan retwouve w yon lòt fwa ankò sou Ticket Magazine. Antrevi sa a ke ou pral swiv la, w ap kapab gade l sou Tele 20, w ap kapab gade l sou chanèl YouTube nou an, e byen si w ap kapab gade l sou Facebook nou an. Jodi an nou gen yon chantè avèk nou. Si m di nou kiyès ou ye, nou deja wè de kiyès m ap pale. Si m di nou Ayiti pa m nan diferan, nou deja wè de kiyès m ap pale. E byen evidaman mwen genyen Jonathan Perry avè m, di J Perry. Bonswa J Perry, kijan w ye? Byenvni nan Ticket Magazine. Bonswa, bonswa, mwen fòm e m vreman pa ka plenyen, tout bagay cool, kòrèk e m kontan la avèk ou, m kontan la avèk Ticket Magazine kòm dabitid, tout tan. E nou pral pale de anpil bagay jodi a ki trè enteresan. Donk, m panse nou pral pase yon bon moman. N ap kòmanse pa pale de mizik, paske ou se chantè. Dènye fwa m wè w sou sèn, se te avèk Mikaben, e de peryòd sa a mentnan, kijan aktivite yo ye? Aktivite yo trè byen. E apre konsè Mikaben nan, m te pati, e m t al nan Bayo Tour. E nou fè 5 dat. Nou fè, bon, te gen Miami, youn Miami, m kwè Orlando, Boston, Washington DC, Canada, m kwè New York, avèk New York. M ap raple moun yo ke Bayo Tour lan se avèk Michael Brun. Avèk Michael Brun, e nou te yon bèl gwoup, Michael Brun, mwen menm, Gardy Giraud, Mikaben, e Annie Alerte, Paul Beaubrun, e kiyès ankò? Paul Beaubrun, e Niska te nan Kanada, Rutshelle te nan Boston, si m pa twonpe m. Donk nou te kanmenm yon bon gwoup a chak fwa nan, e te gen Sandro e tou. Kijan sa ye pou nou vwayaje avèk otan d'atis ayisyen, pou nou al fè de reprezantasyon yon pakèt kote konsa, nan de vil diferan konsa? Se sa ki tout plezi a. Paske nou amize nou otan antre nou ke lè nou sou sèn ap pèfòme. Avèk piblik lan? Avèk piblik lan. E kòman reyaksyon piblik lan te ye pa rapò, bon, m pa konnen, Michael Brun, mizik li yo, epi nou menm pèfòmans pa nou, paske m imajine evidaman ke gen de prestasyon kote nou menm nou bay de mizik pa nou tou. Wi. Vreman, se tout atis yo te vreman emèveye pa reyaksyon piblik la. E m panse ke se sa ki menm fè e tout charm Bayo Tour la, se ke moun ki vini yo, se vreman de moun ki renmen sa k ap fèt la, ki te renmen mouvman an, ki te renmen, ki t ap sipòte nou tout kòm atis. E jisteman sa m t ap pale a la, piblik la te pozitif. Se pa piblik ki pral vin kwaze bra l, ki pral vin gade sa w ap fè. Piblik lan te reseptif. Piblik lan te reseptif, agreyab. Vreman, e nou eseye plizyè fwa mande tèt nou kiyès ladan yo ki te pi bon. Chak te gen charm yo. Se a se pwen ke vreman toune a te byen pase, siksè, majorite kote yo te sold out. E donk nou pral kontinye toune a an 2019. Lane pwochèn. Lane pwochèn. Mwen kwè petèt ke ka gen 2 lòt dat anvan fen dane an. Nou poko fin si. Men vreman nou amize nou. Dènye albòm ou sòti an 2017? 2017. 2017. Wi. Antouka, m sonje gran konsè la ki te fèt 19 out. Le konsè, sa fè 1 an. Sa fè 1 an, efektivman. Kijan sa ye kote pwojè mizikal pa w? Kilè w ap ba nou albòm? Kilè w ap bay piblik la de nouvo mizik? Trè, trè byen. E albòm, m poko konnen pou albòm lan. E paske albòm lan, lè w mete, se kòmsi ou mete yon pil mizik sou yon albòm e moun yo pa gentan konsome tout mizik yo. Y ap pran sa yo pi renmen an, epi lòt yo ou ka petèt pa menm gentan tande yo. Menm jan genyen tou k ap aksepte, k ap tande. Men nan lemonn kounye an, si w gade byen, anpil fwa albòm pa vreman alamòd ankò. Paske moun yo, gon bagay ki rele streaming. Se Spotify, se Exact. Moun yo plis koute mizik, gade mizik sou entènèt, plis ke tande plis ke achte yon albòm. Donk, mwen chaje mizik ke m ap eseye fini e pou mwen soti youn apre lòt. Donk w ap travay. Nou ka espere avan desanm nan la, pa egzanp. Avan desanm nan, n ap jwenn omwen yon 2 ou 3 menm. Yon 2 ou 3 menm, e se sou sa vreman ke m ap travay sèjousi. Se sou striktire kijan ke mwen vle travay e kijan ke mwen renmen travay. Pou ke mwen renmen sa m ap fè a. Donk, e se pou sa ke, jan m di w lan, sèjousi, m tèlman kontan paske jan ke m ap travay la la, mwen renmen l. E piti a piti, n ap avanse, n ap fè de bagay. M kòmanse fè de ti videyo sou bò pa m ke m pral lage trè byento. Pa videyo mizik, men videyo de lavi m. Paske mwen soti yon albòm ki rele Kiyès ou ye. Ok? E m reyalize ke gen anpil moun ki konn mizik J Perry. Yo ka fanatik atis la, yo fanatik mizik la. Kounye an, mwen vle ke piblik la e fanatik yo konn kiyès mwen ye. So, peti a peti, m ap soti de videyo pou ke jisteman yo ka aprann konn kiyès mwen ye vreman. Pa atis la. Sa vle di fason ke m reflechi, fason ke m opine, e tanperaman m, tout bagay. Mentnan, e depi si w dekole, depi yon moun ap tande mizik J Perry kounye a, ou atann ou ke li pral pale yon bagay ki pozitif sou Ayiti, Ayiti pa m nan diferan, m pa konnen, w ap eseye vann, m pa konnen, labote ki pa fòseman pale nan medya entènasyonal. Poukisa se chwa sa ou fè nan mizik, olye, m pa konnen, ou pale de lòt sijè? Poukisa chwa sa menm? Paske aktyèlman, e m panse depi yon moun tande J Perry, yo gentan wè sa kòm imaj. Poukisa se sa, chwa sa ou menm ou te deside fè? Ebyen, mwen fè chwa sa, ankò yon fwa, se moun mwen ye a. Mwen se yon moun ki an jeneral trè pozitif, trè, depi m santi ke si m ta rantre la epi gen yon enèji ki vreman negatif, gen de moun ke mwen pa santi ki pa nesesèman pataje menm avi avè m, men negativman, mwen pa santi m alèz. Nou tou lè de, nou ka gen diferan opinyon. Men depi nou respekte youn lòt, nou ka fè deba pandan 2, 3, 4 èdtan menm pou nou eksplike youn lòt de ide nou. Donk, an jeneral, mwen se yon moun ki trè konsa, trè pozitif. Donk, mwen deside ke peyi sa a gen twòp moun ki deja ap fè pwomosyon pati negatif yo. Donk, mwen deside al nan kan pozitif la mwen menm. E se pou sa lè m fè dekole, m chwazi, mwen chwazi vann bèl imaj yo, mwen chwazi vann bèl kote yo, pozitivite. Sa pa vle di ke peyi a pa gen pwoblèm, sa pa vle di ke nou pa gen pwoblèm. Men mwen chwazi vann a moun e peyi etranje yo, yo bouke wè, depi yo pale de Ayiti, se fatra, se kidnaping, se tire, se dis, se dat. Gen sa tou nan peyi Jamayik, chaje. Matinik chaje, Gwadloup chaje. Èske le fè ke gon, m pa konnen tout imaj de move bagay sa yo k ap veyikile sou Ayiti an, se pa paske yo tèlman repete, tèlman gen pwoblèm ki fè ke se yo yo deside pale de yo olye de kèlke bagay nou genyen ki pozitif yo? Ebyen jisteman, chaje bon bagay. Poukisa pou pa al filme bon bagay yo olye ke ou chwazi al filme move bagay yo? Jan m di w lan, Jamayik chaje. Tout sa n ap, tout pwoblèm ki gen Ayiti yo, se pou sa nan Dekole a, Shabba di l, chak peyi gen pwoblèm pa yo. Men si w gade byen, Jamayik pa pral di w, ey, vin Jamayik ke chaje kidnaping, n ap tire w kanmenm. Non, Jamayik pral di w, ey, come to Jamaica, vin jwe reggae. Ou konprann? Se sa Jamayik pral vann, paske li vle touris vin lakay li. Li pa pral plede plenyen, pale kòmsi de tout sa mal nou genyen. Si w di m, si w gen yon kay, ok, e ou vle m vin lakay ou. Ou pa pral di m ke lè m rive lakay ou, e tout pwoblèm ki gen nan kay la. Bien sûr que non. W ap envite m nan salon lakay ou, kote ki bèl yo, tout bagay. Epi kote ki pa bon yo, ou menm, nou menm antre nou an Ayisyen, fòk nou ranje yo. Sa se travay pa nou pou ranje kote ki pa bon yo. Men fò n pa plede ap montre lemond antye ke, hey, men sa nou ye. Se pa sa nou ye sèlman. Se sa nou ye tou, wi, men se pa sa nou ye sèlman. Qu'en est-il de pwojè Zumba? M pa konnen, paske yo asosye w a Zumba tou, wi, paske Anpil. Anpil kote, gon mouvman la aktyèlman, gen anpil moun ki renmen fè spò, ki renmen Zumba kounya, e gen anpil mizik ou k ap pase nan club de sport, et cetera, et cetera. Zumba se youn de pòt ke m ka di ki louvri, e se pòt entènasyonal la pou mwen. E mwen remèsye manadjè m, ansyen manadjè m, Joe Mignon, avèk madanm ni ki vreman e trè pwòch de moun Zumba yo tou, ki te ban m chans sa, opòtinite sa, ouvè pòt Zumba sa ban mwen, ki jisteman montre tout moun ke mizik yo pa oblije an anglè sèlman pou ke yon moun ka danse sou li, apresye l, tout bagay. Donk, e mouvman Zumba sa, mwen vreman renmen l, mwen ladan l toutan. M ap fè mizik, m ap travay mizik pou Zumba aktyèlman la. Paske, e jisteman, Zumba se moun ki ap fè spò, moun ki renmen tande mizik, e moun ki pozitif, moun ki kontan. Gon afè de challenge. E Jeff, m konnen w te nan Push Up Challenge. Yes. E vrèman, ou t ap sipòte tout atis ki te deside anbrase kesyon Push Up Challenge lan. Li vin swivi pa Petro Caribe Challenge. Yes. E ki pozisyon w pa rapò a sa? Pozisyon m pa rapò a sa, e pou m kòmanse avèk Push Up la, e gen Ti Joe ki te li menm envite m nan Push Up Challenge lan, e li eksplike m pou ki rezon challenge lan. E mwen tande l, mwen konprann li, e mwen deside swiv challenge lan. E paske te gen yon istwa dèyè l ki fè ke li menm li kòmanse Push Up Challenge lan. Push Up Challenge lan se pa pou moun ki k ap bwè tafya oubyen moun ki fè dwòg sèlman, se pou moun ki adikt avèk bagay sa yo. Se pou eseye, e jisteman misye te gen yon zanmi ki te nan bagay sa yo, ke se te pou leve on, kijan m ta di se? Konsyans? Se te pou leve Fè moun yo pran konsyans. E on atansyon a moun ki gen pwoblèm sa e moun ki adikte a li. Donk, e se pou sa mwen menm mwen te swiv li. Ti Joe se on atis ke m apresye anpil, ke mwen swiv anpil e ke mwen respekte anpil. E donk, kounye an vin gen Petro Caribe Challenge lan ki vin derape. E yo te gen ti deba sa jisteman, ant Ti Joe e K-Lib e tout bagay sa yo. E jisteman, mwen te kòmante sou youn de post nèg yo e mwen te felisite nèg yo paske ni Ti Joe ni K-Lib t ap fè de deba, men san yo pa derespekte youn lòt. K-Lib se yon nèg ki kòrèk, ki pale byen, e si w gade byen, chak fwa Ti Joe te kòmante, K-Lib te reponn misye e bay opinyon pa l. Ti Joe bay opinyon pa l. Se konsa pou bagay yo ye, menm si nou pa antann kòmsi ke m pa oblije gen menm opinyon avè w, men fò nou respekte youn lòt. Donk mwen te felisite nèg yo. E bagay Petro Caribe sa, tout Ayisyen oblije vle konn kot kòb sa ye. E mwen panse ke se de bagay ke, se de repons ke yo oblije ban nou. E mwen menm mwen vrèman renmen mouvman sa a, paske, e se pa Petro Caribe a sèlman, paske chaje lòt bagay. Donk nou menm nou bezwen konn tout sa k ap, tout sa k pa bon yo. Ok? Si gon bidjè ki te bay pou fè on bagay, bagay la pa fèt, m bezwen eksplikasyon. Sa mwen. Men, m ta pral di w ke gen anpil moun, anfen, anpil moun ki anbrase mouvman an, ki repwoche on pakèt atis ayisyen, jisteman, les plus populaires, ke yo pa fòseman anbrase mouvman an, jan, m pa konnen, sosyalman yo te sipoze enplike. Wi. Mwen pa, pa egzanp, lage on videyo ofisyèl touswit lè mouvman an kòmanse. Rezon poukisa? Wi, m anvi konn kot kòb la, men koze Petro Caribe sa trè konplike. E toutotan mwen pa konprann on bagay, mwen pa pral kòmsi pote boure sou li. Ou konprann? Se pa, mwen p ap swiv lamòd. Se pa kòmsi ke Petro Caribe Challenge e tout moun ap fè l, fò m fè l tou. M ap fè l lè mwen konprann li, lè mwen konn kisa pou m di, paske chak sa w di nan yon videyo, nan yon tout bagay, li swiv ou. Egzat, depi w fin di yon pawòl, depi w fin di yon pawòl, egzakteman. So kounye an si nan sou emosyon, m lage, m pote boure sou yon bagay ke m pa konprann, se mwen ki pral peye konsekans yo apre. Donk, mwen deside sipòte l, men pa nesesèman jan ke anpil moun fè l. E gen menm egzanp, m p ap site non, men gen menm egzanp de atis. M t ap renmen non an. M pa konn si m anvi site non. Men gen menm egzanp de atis ki al nan mach Petro Caribe a pou sipòte, yo kouri dèyè yo, yo joure yo, yo dis, yo dat. Sa vle di menm lè, e se pwoblèm sa ankò nou genyen, menm lè yon atis pa egzanp ta anvi ankadre yon bagay, sipòte yon bagay, w ap jwenn anpil moun ki pral di tenten. Men èske lefè, se vrè ke m konnen de moun ke sa te rive vre, èske lefè ke yo te kouri dèyè yo a, m pa konnen èske se pa parapò avèk de antesedan ki te genyen, m pa konnen ke mouvman an pa fin pozitif pase sa, de bagay konsa. Èske se pa parapò avèk jisteman de pòs ki te fèt yon ti jan sou sou Petèt, petèt. Sou emosyon, jisteman, epi reyaksyon piblik lan vin sa. Wi, e donk mwen panse ke kalite mouvman sa yo, sitou depi l gen rapò avèk bagay politik, yo trè delika. Donk mwen pito konprann li a 100 pou 100, pou ke se pa sou emosyon m reyaji. Lè m ap reyaji, m ap back up tout sa mwen di. E ankò yon fwa, e la pa egzanp, m ap di l ofisyèlman e piblikman ke mwen sipòte mouvman sa a. Mwen anvi, kot kòb Petro Caribe a? E mwen vle konnen, ou vle konnen, Ayiti vle konnen, paske se yon kòb ki te ka fè peyi a dekole. Donk, mwen sipòte l, mwen nan mouvman an, men m pa nan anyen ki agresif. De manifestasyon. Peyi a ka cho la nan moman, poutèt, jisteman, anpil de fwa se toujou goumen n ap goumen. Nou pa ka janm back up on kòz san ke nou pa agresif. E lè n ap kraze brize, se tèt nou ke n ap. Se kòmsi m fache epi m frape tèt mwen nan mi an. Se tèt mwen m fè mal. E pa mi an m fè mal. Se tèt mwen m ap kraze. So, lè m gen de seri de kòlè, fò n aprann koute, jan w di a, e, gon bagay ki di koute kòlè w, fòk ou kalme, bagay sa. Fò apeze kòlè w. Wi. Enben, se repons sa ke mwen genyen pou afè Petro Caribe sa. Mentnan, pandan nou nan Petro Caribe Challenge lan, paske se yon mouvman ki pran nesans, nou kapab di sou entènèt, e li desann nan lari an answit, n ap toujou rete sou entènèt la, en. E mwen wè yon videyo de ou menm k ap di moun yo jisteman gon metòd pou yo aplike. E metòd sa se blòk tout moun ki gon seri de kòmantè negatif anba piblikasyon yo. Wi, m ap korije sa w di a pou jisteman ke moun yo ka pi byen konprann. Mwen p ap blòk moun ki lage kòmantè negatif. Se pa sa ke li ye. Paske pou mwen, yon kòmantè negatif, ou ka pa dakò avè m. M pa rele sa negatif. Si ou di, pa egzanp, gen plizyè moun ki fè l avèk videyo ke m lage yè swa a, ki di, monchè Jay, m pa dakò avè w paske gen tèl bagay, e tèl rezon, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. La, m 100% avè w, m ap tande w, paske ou ekri m an moun. Men lè w vin lage pil kòmèt e ke. Tenten. Tenten, pou m pa di betiz la, e ke Perry tèl, tèl, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, ke kòmantè w la pa regle anyen pou pèsòn, lè sa a, depandan de si se gwo betiz oubyen se yon tenten, m ka oubyen delete kòmèt lan, oubyen m ap blòk ou. Se yon gwo travay wi. Ou p ap fè yon ide kijan ke li mete yon pè nan lavi w. Paske anpil de fwa ou anvi reponn moun nan. Epi moun nan ka, se pa yon sèl fwa, se a plizyè repriz ke moun nan la pi rèd. Donk, e se pou sa mwen di, mwen poko konprann kòman ou fè pa renmen yon atis, oubyen pa renmen sa l ap di, oubyen sa l ap poste, men w ap follow l. Paske se yon atis epi w bezwen konn kisa atis la ap regle. Wi, men si w pa renmen l. Èske w anvi konn sa moun ke w pa renmen ap regle? Pa fòseman. Egzakteman. Si w pa renmen yon moun, ou pa bezwen konn sa l ap regle. Ka pa m avèk ka gran piblik nan pa fòseman menm bagay. Li menm bagay. Se egzakteman menm bagay. Li pa menm bagay dan le sans ke gen de bagay mwen m pa fòseman bezwen konnen se yon moun m pa renmen, alò ke ou menm ou se yon atis. Wi. E ke lavi w de notoriété publique, tout moun bezwen konnen kisa J-Perry ap regle, kisa l ap fè, kijan l ap viv. Men pa yon moun ki pa renmen m. Menm si moun nan pa renmen w. Oh, e men pati sa m p ap janm konprann li genlè. M p ap janm konprann li paske pou mwen, depi ou pa renmen yon moun, sa w ap fè ap gade sa l ap fè. Zafè m pa zafè w. Depi w pa renmen m, ou pa swiv menm liy de opinyon avè m, fè sa w ap fè a, m ap fè sa m ap fè a. Paske le truc, en tant qu'artiste, ou pa fòseman gen de fan, men moun yo still wè w. E le fait que ou au devant de la scène, donk yo bezwen konnen. Wi, Fan ou pa. Jiske la mwen dakò avè w. E se pou sa fan ou pa, ou ka bay opinyon w. Se sa yo rele yon kòmantè ki konstriktif. Ou ka di, m pa dakò avè w, men pou ki rezon m pa dakò avè w, men sa mwen panse ke ou ta dwe fè. Lè sa m alèz. Men gen de moun ki se plezi yo, se anmède w, eseye fristre w, eseye gate w, si w nan lè nan lechèl la, se eseye rale w desann, gen moun se plezi yo sa. Èske w ap di ke gen anpil moun nan gran piblik lan ki pran plezi yo nan mechan sou entènèt? Wi, wi. Paske li fasil. Sou entènèt la, li fasil. Gen de seri de bagay ou p ap fè nan figi yon moun. Gen de seri de bagay ki pi fasil, ou annik pran telefòn ou epi w tap, tap, tap. Paske w ka kache dèyè telefòn nan? E anpil de fwa, non sèlman ou ka kache, anpil de fwa yo kreye de kont pou sa menm. Ou konn klike sou yon moun ki fè yon kòmantè negatif, ou klike ou wè li fèk kreye kont lan, jis pou l anmède w. Ki sans sa fè? Okontrè, ou menm, depi w gen tan pou fè sa, ou tou deja wè ke ou menm ou p ap regle anyen a lavi w. Donk Djepere vrèman ki di nou sispann, sispann fè mechanste sou entènèt la. N ap toujou rete sou entènèt la paske vrèman e l ap pase, il se passe des choses très très intéressantes sou entènèt, bon, sou, nou kapab di rezo sosyal yo an Ayiti. E dènyèman, semèn dènyè, gon pastè, se yon pastè, non, se yon pwofèt, li rele tèt li pwofèt, ki fè kwè ke li gen remèd pou sida. Sa w panse de tout bagay sa yo? Epi gen yon pakèt pastè ki gen yon seri de, kòman di sa, kòmantè, konsèy pou yon seri de moun. Sa w panse de tout sipèsta, pwofèt, pastè ki emèje sou entènèt la la aktyèlman? Mwen panse ke jisteman avèk rezo sosyo, avèk entènèt, tout bagay twò fasil pou fè hit, pou fè likes, pou vin sipèsta. E n ap chèche move bagay la. Se pa sipèsta ki pral fè w vin pi bon. Se pa fè hit sou, ou ka fè yon tenten la, ou soti yon videyo, ou fè yon tenten pou ke moun ka griyen dan yo, ka like, e li pa regle anyen pou ou. Donk, e se pa an Ayiti sèlman non bagay sa, sa se dans le monde entier moun ap fè tenten. Lòt jou a m ap gade yon videyo, ke gen de nèg ki pran plezi yo, ou konn lè w pran yon zam, epi ou woule ti bagay la, epi pou wè lè w tire, èske se bal la k ap soti oubyen èske l ap vid. M pa konn si w konn bagay sa. Nèg yo ap parye lajan, epi y ap tire pye yo. Èske w ka konprann yon bagay konsa? Bon, kisa k pase nan tèt yon moun pou deside ann fè yon trip pou n fè yon videyo pou n lage sou entènèt la, pou m pran yon zam. Men jisteman, mwen menm mwen bagay sa yo, mwen m pa menm anvi gade yo, m pa anvi okouran. Se ou menm ki sot aprann mwen de bagay pastè sa la. M gen enpresyon w ti jan met tèt ou an retrè. Met tèt mwen an retrè nèt. E mwen tèlman viv pi byen konsa, san strès. Ou pap fè yon ide kisa strès fè nan lavi w. Anpil de moun ki malad, se strès ki fè w malad. Men, yon konsèy pou tout moun ki renmen entènèt, entènot nou yo, ki ap gade w la. Nou renmen entènèt, sèvi avè l byen. Entènèt la se yon zam li ye. Rezo sosyo se yon zam li ye. E mwen, rezon ki fè ke lemonn gen tout pwoblèm sa yo, se paske kounye an, gen yon pakèt moun ki pa gen lojik, ki k ap fè tenten e ki gen zam sa a nan men yo. Yo gen entènèt nan men yo. Vwala, Djeperry ki di nou kijan pou nou itilize entènèt, fè bagay pozitif sou li. Djeperry, an nou tounen nan mizik e avan desanm, moun yo ap jwenn plizyè mizik. Avan desanm, n ap jwenn plizyè mizik. De ou menm oubyen ou menm avèk de lòt moun? E bon, de mwen menm, se sur, paske sa se mwen ki an kontwòl sa. Men de atis ke mwen gen kolaborasyon avè yo, mwen pa si, paske sa depann de kilè yo vle soti mizik yo. Ou ka ba nou de twa egzanp de atis ou gen kolaborasyon pwochèn k ap soti avè yo? Mwen pral gen yon kolaborasyon avèk Kadilak. E m ap travay avèk Rutshelle ankò sou yon lòt mizik. M ap travay avèk Mikaben ankò. M ap travay, kiyès lòt? Gen Fresh la. M ap fè yon mizik avèk Fresh la, ki te sanse soti yon albòm, jisteman. M pa konn poukisa l ap pran tout tan. E tan sa a. Kiyès ankò? Sa se yon egzanp ke nou ka pran. Fresh la. Fresh la. Mwen te soti yon mizik ki rele Enjoy. Tousuit apre, Fresh la soti yon mizik ki rele Li pa ka enjoy. Li pa ka enjoy. Sa pa vle di ke fò m rayi Fresh la pou sa. Mwen fè yon mizik, li fè yon mizik. Nou chak nou gen opinyon pa nou. Nou chak nou vin jisteman, nou vin rankontre apre. E yo te poze m kesyon sa a, kisa w panse de bagay Fresh la bay? Epi jan mwen reponn nan, Fresh la vin wè l, epi misye di, monchè, m t ap gade yon entèvyou w fè lòt jou a, e yo poze w tèl kesyon, tèl bagay, m te renmen repons ou a, monchè, m gen anpil respè pou ou. Epi gade kounye an, n ap fè mizik ansanm. Pa fòseman bezwen gen menm pozisyon avèk yon moun pou w ka travay avè l. Donk, se yon bagay de respè ke l ye. Gade kounye an, Fresh la te fè yon mizik, m pa ka enjoy poutèt m fè enjoy, gade kounye an n ap fè mizik ansanm, paske jisteman nou gen respè pou youn lòt antank atis. Se sa sèlman ke nou bezwen nan peyi a, nou bezwen respè pou youn lòt. Fò nou respekte ke nou pa menm e nou pa reflechi menm jan. Sa se youn de mizik ke m ap soti trè byento yo, ki rele Tout pa menm. Tout pa menm. Vwala, se te avèk nou Jay Perry e un dernier mot, Jay Perry. Un dernier mot. Pou fanatik ou yo, pou fanatik Tikè yo. Enben, dènye mo an, se vrèman pozitivite. Pozitivite. Chèche pozitivite tout kote n ale. E sèjousi m ap li anpil liv tou de stil de bagay pozitif sa yo, de kenbe kalm ou, strès, bagay sa yo. E li ede m anpil nan lavi pa m. Donk, si mwen ta anvi se pataje sa avèk tout moun k ap swiv yo, rete pozitif e tout sa ki negatif, mete yo sou kote. Paske ou vle gen siksè nan lavi w, enben, sa se sekrè a. Sa se remèd la. Vwala, mèsi anpil. Se te Jay Perry ki te avè nou. Non pa m Glorieuse Stéphanie Nelson. N ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt emisyon avèk Tikè Magazine. Babay tout moun, à la prochaine.